An verite, Linda peye m lajan sa. Konnen l pa konn konbyen bagay m te fè pou m te jwenn kòb la. Genlè mwen k ap okipe l. Sèvitè, kòman w ye? Nou byen, gras a Bondye beni w. Nou resevwa l o non de Jezi. Ok, mwen m konnen ke m wè Bib lan men w, sanble ke ou gen rasanble. Wi, nou gen rasanble. M konn sa. E ou konnen lapawòl la di w, il n'y a pas de religion. Tankou ou ka toujou mache e nenpòt relijyon ou vle. Mwen menm, m pa vin fè kenn distenksyon la. E m gen yon legliz ki apèn fonde nan zòn nan la. M ka konnen ou gen legliz ou wi, men m ta vle pou w ta antre legliz mwen an. E ou konnen Jezi renmen nou. Ya. E se sa k fè Bondye te voye Jezi pou nou, mouri pou nou, ou konn sa? Ebyen, sèvitè, m pa konnen si w ta vle antre legliz la. Bon, sa k pase, m deja gen yon asanble m mache, men si w bezwen kèk